Delivrans ou nou bezwen, nou bezwen, nou bezwen. Papa Bondye, men pitit ou yo, i k ape rele w vin delivre yo. Papa Bondye. Mashiach Yeshaya, san Kris ki te koule pou padone peche n yo. Mwen salye nou nan non Ahaya. Jodi a, nou vini devan ou. Nou gen kèlke jou nou pa kanpe la a, paske nou ap fè kèk lòt ti travay andeyò de isi a. Men nou vini jodi a, nou vini eklèsi pou ou kòman yo te pran pèp jwif la soti nan lavil Jerizalèm, depi sou baz, depi sou baz Jakòb avèk pwòp pitit pa l yo, kòman yo te fè rive ann Ejip, e kòman nou menm pèp Izrayèl la tou, yo te oblije, nou te vin arive tonbe nan kaptivite, e ki sa k te fè nou tonbe nan kaptivite? Paske nan sistèm relijyèz la, yo aprann nou yon pakèt lòt bagay, men yo fè nou bliye istwa nou, yo fè nou bliye ras nou, yo fè nou bliye kote nou soti, yo aprann nou nou se pitit yon lòt papa. Jodi a, nou pral moutre w kle, akòde de Bib la, kòman pèp Izrayèl la te kòmanse, kote li te vin yon nasyon, kòman l te fè rive nan lavil nan Kanaran, e kòman tou pèp Izrayèl la te fè rive nan esklavaj. Nou pral idantifye sa yo pou ou. E se nan menm tèm sa yo sistèm relijyèz la te vin baze akoz de sa k te rive nou yo. Tit mesaj nou pral ansènye pou nou la a, se kòman yo te pran pèp jwif la, orijinal jwif la, kote yo te ye nan peyi pa yo, pou yo te mennen yo nan esklavaj. E kòman e pou ki rezon ke yo te pran yo, te mennen yo nan esklavaj. Nou pral kòmanse pou ou nan liv Egzòd chapit premye, nou pral li pou ou vèsè premye rive nan vèsè 16, pou moutre w baz avèk rasin kote pèp Izrayèl la te kòmanse, kote li te vin yon nasyon, kote Bondye te voye delivre l apre l te vin yon nasyon, li pou nou. Egzòd premye. Men non pitit Jakòb yo, ki te desann avè l nan peyi Lejip, ansanm ak tout fanmi yo. Se te Wouben, Simeyon, Levi, epi Jida. Kanpe la. E nou wè ke nan sistèm relijyez la, yo vle fè nou jete ras yo. Yo vle fè nou jete lineyaloji yo, desandan yo, kote nou soti yo. Men n ap moutre w kote Jakòb te fin fè 12 pitit gason l yo, men kòman yo te soti kote yo te rete a pou yo te rive ann Ejip. Ejipsyen yo pa t jis pran yo pou yo te mennen yo nan esklavaj, men Bondye te pran yo kote yo te fèt la, pou li te mennen yo nan lavil Ejip pou l te ka vin fè yo yon nasyon ansanm. Men l ap ba w lineyaloji a, ras la, depi soti nan Abraram, Izarak e Jakòb, kounye a l ap moutre w kòman pèp Izrayèl la te vin yon nasyon nan peyi Ejip. Ebyen, li di w konsa ke, men pitit Jakòb yo ki te antre nan lavil Ejip. Pitit Jakòb sa yo, li ba w Riben, li ba w kiyès li di? Kòmanse ankò. Riben, Simeyon, Levi. Riben, Riben, se moun k ap viv nan, moun yo rele Seminòl, li Endyen yo, k ap viv Ozetazini yo, avèk rès moun nwa nou wè k ap viv nan Ostrali yo. Sa yo se pitit Riben. Levi, se nou menm, ras ayisyen yo, Moyiz te soti nan ras nou, nan tribi Levi, se nan ras sa yo Moyiz te soti. Simeyon, se sokòl dominiken yo, paske lè Jakòb t ap rakonte kòman pèp la t ap vin devni nan dènye tan an, li te di Simeyon avèk Levi se de frè, yo se pwason kraze nan bouyon, ki vle di, de frè sa yo, y ap al viv on sèl kote, y ap mele ansanm, yo p ap janm konnen se de frè yo ye. Kontinye. Epi Jida. Jida, se ras moun nwa nou wè k ap viv ann Amerika yo, ki rele Ameriken nwa yo, ansanm avèk ras moun nwa nou wè k ap viv nan lavil Brezil. Li. Isaka, Zabilon, epi Benjamen. Isaka, se Meksiken yo. Depi nou tande Bib la ap pale nou de Isaka, se Meksiken yo. Zabilon, se Panameyen yo, paske Jakòb te di, moun sa yo, yo gen pou yo rete nan yon milye kote tout batiman pral bezwen pran repo. Sa se ras Zabilon. Benjamen, se Jamayiken yo, ki toujou kenbe koutim yo, ou wè yo genyen dread nan tèt yo, avèk chante yo, paske Bondye te di, Jakòb te di Jamayiken yo, yo pral ranni tankou wouf. Bib la esplike nou, moun sa yo, yo toujou kenbe kilti yo. Yo konnen se ras Izrayèl yo ye. Se sa k fè nou toujou konn tande y ap pale de Lasiye Lasiyay. Se nan ras pèp Izrayèl moun sa yo te soti. Li. Dan ak Neftali. Tribi Dan nan, lè Bondye t ap bay benediksyon yo, li te efase tribi Dan nan paske Dan te reprezante kòm yon sèpan pou l te pwoteste kont lè 12 tribi di pèp Izrayèl. Lè yo pral chèche sove lavi yo, Dan pral bare yo pou fè konfyolo ansanm avèk Edon pou te vann pèp Izrayèl la. E sa k fè, nan pami lè 12 tribi di pèp Izrayèl, nou pa tande yo pale nou de tribi Dan nan. Li. Gad ak Asè. Gad, tribi Gad, se natif ameriken endyen yo, se tribi Gad yo ye. Avèk Òchè, Òchè se moun ras moun venezwelyen yo, se moun sa yo ki tribi Òchè. Si nou li Jenèz chapit 49, l ap ban nou tout enfòmasyon moun sa yo. Jakòb ap esplike nou kòman lavi moun sa yo ap vin devni nan dènye tan an. Li. Sa te fè antou 60 moun, 70 moun. Sa te fè antou 70 moun. E se sa k fè, se a 70 lang Bondye te divize letou de Babèl lè nèg yo t ap bati tou a pou yo te fè l rive nan syèl la, akòde de ras pitit Jakòb yo. Li. Moun nan ras Jakòb la. Jozèf menm te deja nan peyi Lejip la. Apre sa, Jozèf mouri, tout frè l yo mouri tou. Ebyen, sa k pase? Tout moun tande pale de Jozèf, paske si Ejip vin yon gwo peyi, se gras a Jozèf. Paske nou menm, lè 12 tribi di pèp Izrayèl, nou se yon min pou tout nasyon yo. E tout nasyon ki bezwen rich, se alèd de nou menm yo vin rich. Paske oparavan, richès se nan men nou yo te ye. Se apre yo vin pran pèp Izrayèl la nan kaptivite, pèp Izrayèl la vin bati wayòm tout peyi. Oke, li. Ansanm ak tout moun, menm laj yo. Men pèp Izrayèl la te fè anpil pitit. Yo te peple, yo te vin anpil, yo te vin fò, yo te toupatou nan peyi a. Sa k pase lè Jozèf te desann ann Ejip? Nou konnen Jozèf te vin, etanke yon Izrayelit, misye te antre ann Ejip kòm prizonye. Apre sa, Jozèf te vin devni dezyèm apre wa Farawon. Kounye a, lè wa ki te etabli Jozèf la vin mouri, epi tout rès tribi yo kòmanse mouri, kounye a, wa ki vin ranplase a pa t konnen rasin Izrayèl la, yo pa t konnen baz Jozèf, sa vin fè ke misye vin fè yon konplotaj kont lè 12 tribi di pèp Izrayèl, paske lapèrèz vin ap antre sou wa a, li vin chèche kreye dè mwayen pou wè kòman li ka detwi pèp Izrayèl la. Li. Te vin gen yon lòt wa nan peyi Lejip. Li. Wa sa a pa t konn anyen sou Jozèf. Wa sa a li menm, li pa t konnen se te Jozèf ki fè Ejip vin gran, vin gran peyi. Se sa k fè lè nou vini nan emisfè lwès la, nou vin fè emisfè lwès la gran peyi, paske nou menm, nou se yon richès pou limanite antyè. E si nou tande yo konn ap pale nou de resous imèn. Resous imèn vle di yon richès. Se sa k fè tout desandan esklav yo, yo depan de chèf esklav yo. Chak chèf esklav yo toujou gen yon sens y ap touche, kèlkeswa de jenerasyon an jenerasyon. E sa k fè ou wè yo etabli resous imèn. Li. Li di pèp la konsa, Gade pèp Izrayèl la vin pi plis pase nou. Yo pi fò pase nou. Tande non, fòk nou jwenn yon jan wi pou n bat ak yo, ak moun sa yo. Konplotaj. Konplo a pral kòmanse la sou do pèp Izrayèl la ki te vin fè Ejip vin yon gran peyi. Kounye a, lè nèg yo ap gade, yo wè pèp Izrayèl la vin tèlman peple, kèlkeswa kondisyon pèp Izrayèl la, kote yo ye a, nan kondisyon, nan difikilte, yo toujou ap peple. Kounye a, kè wa a vin sote. Li di, gade non, men nasyon Izrayèl la vin pi plis pase nou. Kounye a, li fòde nou chèche yon jan pou nou redui sou moun sa yo, de fason ke pou si yo ta, si nou ta gen kont avè yo, pou yo pa batay avè nou, pou yo pran peyi Ejip la pou yo. Li. Pou yo pa vin plis toujou, paske si yon lagè pete la, yo ka mete tèt ansanm ak lènmi nou yo pou yo bat nou. Se sa k fè nou dwe konn istwa Bib la. Se pa sèlman Nouvo Testaman an ki Bib la. Si nou pa konnen, si nou pa li istwa, nou p ap konnen bagay sa yo. Kounye a la, Farawon ki vin moute apre Jozèf fin mouri avèk tout lòt tribi yo, Jakòb fin mouri, kounye a, misye, li vin wè pèp Izrayèl la vin ap peple nan yon nivo ki depase pèp ejipsyen nan. Kounye a, li menm, li di, bon, an nou chèche yon mwayen pou nou detwi moun sa yo, paske si jamè ke ta gen yon deblozay ki pete, moun sa yo ta fache, yo pral pwoteste kont nou. E si yo batay avè nou, yo genyen batay la, y ap pran peyi a nan men nou. An nou tande ki plan, ki estrateji Farawon te pran pou l te kapab detwi pèp Izrayèl la. E lè nou vin wè, menm estrateji sa yo, se menm estrateji ke yo te vin fè nou nan emisfè lwès la lè granparan nou yo te esklavaj. Li. Apre sa, yo pati kite peyi a. Se konsa yo mete kèk chèf sou pèp yo, sou pèp Izrayèl la pou kraze kouray yo. Misye di, bon, an nou kòmanse etabli taskmaster. An nou etabli moun pou fè yo travay di, pou fè tout ti kòb nou yo travay yo, pou nou repran yo nan men yo. An nou kòmanse peze sou yo, pou nou ka febli yo. Paske moun sa yo, yo peple twòp pou yo pa vin plis pase nou. Li. Pou yo fè yo fè kòve. Pou yo fè yo fè kòve, travo fòse. Y ap bay fè w fè travay 10 gason pa ka fè, yo pral fè yon sèl moun fè yo. Li. Pèp Izrayèl la kraze kouray yo pou yo fè moun pèp Izrayèl yo bati yon lavil Piton. Li. Ak Ramsès pou Farawon an. Ok. Se nan lavil sa a yo te fè depo manje. Ebyen, lavil sa a pèp Izrayèl la te bati a, se la yo te fè depo manje. Lè Jozèf te, lè Farawon te fè rèv la, pa t gen moun ki te ka dekri l, Jozèf te dekri l. Se sa ki te vin fè Ejip te vin gen richès pase tout peyi, paske lè sechrès la te tonbe, tout moun te oblije vin achte manje nan men Ejipsyen yo. Men se te konesans pèp Izrayèl la, Jozèf, ki te bay Farawon konesans sa a, ki vin fè Ejip vin gran, e se konsa tou Amerika la, nan tout emisfè lwès la nou wè ki vin gran, se alèd de nou menm. Paske nou se yon richès pou limanite antyè. Li. Men tank Izrayèl yo, tank yo t ap fè pitit, se plis moun pèp Izrayèl yo, se konsa yo fè pèp Izrayèl la tounen esklav. Konsa, sa k pase nèg yo? Nèg yo kòmanse ap peze sou gason yo, kase senti yo, bat yo, fè yo travay di, de fason ke pou yo pa fè pitit. Malgre yo t ap fè tout bagay sa yo, pèp Izrayèl la te kontinye ap peple. Li. Yo rann lavi minab. Yo rann lavi pèp Izrayèl la minab tèlman yo t ap maltrete yo. Menm sa nou wè k te pase ann Ejip la, lè granparan nou yo te vin nan emisfè lwès la, se menm bagay sa yo ki te pase yo tou. Li. Yo fè travay rèd, ap bat mòtye, ap fè brik, ap fè tout kalite kòve nan jaden. Ebyen, sa k pase? Nèg yo te konn fè chak pèp, chak Izrayelit yo fè 100 brik pa jou. Kounye a, nèg yo miltipliye l pa 5. Yo di, non, chak moun ap fè 500 brik. Fè brik, fè brik. Ba yo baton. Li. Yo bat yo, yo fòse yo fè tout kalite travay sa yo. Ebyen, yo te egzije yo fè travay ke yo pa te ka fè. Li. Lè sa a, te gen de fanmchay ki te rele Chifra. Li. Lòt la te rele Pouwa. Li. Wa Lejip la rele yo, li di yo, Lè n ap akouche medam Ebre yo, lè yo sou choukèt, louvri je nou. Si pitit sa a se yon gason, touye l. Men si se yon fi, kite l viv. Nou tande sa k pase. Ki sa k ka fè yon nasyon miltipliye? Se jèm nan, se gason an. Konplo sa a, nèg yo te toujou ap fè l. E se sa k fè nou, menm plan Farawon sa a te etabli pou detwi pèp Izrayèl la, pou enpeche nasyon an grandi, se menm plan sa a tou yo vin etabli pou moun ki pase nan peyi etranje, nan Etazini. Yo etabli abòchi. Yo etabli abòchi anvan timoun nan, anvan manman timoun nan ansent. Yo peye l, yo vann yo, fè yo djakinen timoun sa yo, pou retire timoun sa yo, pou enpeche nasyon an grandi. Paske sa k pase, nou menm, nou pa konn pwòp tèt pa nou. Moun ki alatèt nou yo, yo konnen ki moun nou ye. Nou menm, nou pa konn tèt nou. Nou menm, nou pa konn ki moun yo ye. Moun sa yo te toujou nan gè ansanm avè nou. Paske yo te la pou maltrete nou. Yo se lènmi Bondye, e tout moun ki lènmi Bondye, yo se lènmi pèp Izrayèl. Paske menm sa k te fèt ann Ejip yo, sou pèp Izrayèl la, se menm travay sa yo tou ki toujou ap kontinye fèt nan emisfè lwès la. N ap kontinye. Egzòd chapit 4 vèsè 6. Li pou nou. Seyè a di ankò. Sa l di? Foure men ou anndan chemiz ou. Kounye a, l ap idantifye koulè. Paske, sa yo pa aprann nou, kòm mwen gen pou m vin fè pou nou koulè nan Bib la. M gen pou vin moutre nou ke koulè nan Bib la, kreyasyon Bondye te kreye a se nèg, moun nwa Bondye te kreye. Pèp Bondye orijinal, pèp Bondye a, se nèg yo ye. E gen diferans antre Afriken avèk nèg, kòm yo pa janm aprann nou. Ok? Li di Moyiz, Bondye di Moyiz, gade, foure men w anndan rad ou. Paske kò Moyiz te gen menm koulè avèk kò m. Lè Moyiz foure men l anndan rad li, li. Sou lestomak ou. Li. Moyiz foure men l anndan chemiz li. Li. Sou lestomak li, lè li wete l. Li. Men l te vin tou blan ak bouton. Ebyen, se konsa, se konsa Bondye moutre w diferan koulè ki te gen sou latè. Li moutre Moyiz, ey, gade, foure men w anndan rad ou. Lè Moyiz rale men l soti anndan rad li, men l te vin blan tankou w wè moun sa yo k ap rele tèt yo blan an. Paske sa li rele moun ki pa malad la, li rele yon clean lèp, yon lèp ki pwòp. Moun ki pa malad la. Men moun ki malad la, li rele yon lèp ki sal, yon moun ki malad. Kounye a, moun sa a, li enpi. Bondye moutre fè Moyiz foure men l anndan rad li, rad li vin chanje koulè, prèske menm jan avèk pla men m, menm jan avèk moun sa yo k ap rele tèt yo blan. Li. Li te kouvri ak lalèp. Li. Vèsè 7. Seyè a di, Foure men ou anndan chemiz ou. Bondye di Moyiz, Gade ankò. Foure men w anndan Moyiz, anndan chemiz ou ankò. Se jis pou Bondye te ka moutre Moyiz pouvwa l, kiyès li ye. Kounye a, lè Moyiz foure men l anndan rad li ankò, ki sa k te rive li? Moyiz foure men l anndan chemiz li ankò, li wete l, men li te menm koulè avèk rès kò li. Nan menm moman an, lè Moyiz te foure men l anndan rad li sou lestomak li pou lapremye fwa a, men l te transfòme an koulè. Li te vin gen lalèp, li te vin kangrennen tou blan. Oke? Bondye di Moyiz, refoure men w anndan rad ou ankò sou lestomak ou. La menm, men Moyiz te retounen menm koulè ke l te ye a, jis pou te moutre pouvwa Bondye. Paske Moyiz pa t ko kwè se te Bondye pèp Izrayèl la vre. Nonb chapit 12, vèsè 5, Seyè a desann nan yon gwo nyaj ki te gen fòm yon poto. Sa k pase? Bondye te fè kòlè avèk Miryam, avèk Aawon. Aawon se li ki papa tout Levi yo. Depi nou tande Bib la ap pale de Levi, se ras ayisyen. Se Aawon ki papa tout moun Levi yo. Ras moun Levi yo. Depi w wè Bib la ap pale w de prèt, se ras Levi yo k ap pale. Se sa k fè w wè Ayisyen toujou gen mantalite sakrifikatè a. Paske prèt yo se yo ki te konn fè sakrifis pou Bondye. Se sa k fè nan esklavaj, nèg yo te chwazi fransè mete sou tèt ou, paske fransè se te li ki te pi gwo majisyen mondyal, pi te kapab pran konesans Bondye te bay prèt yo avèk pèp Levi a, pi te ka transfere yo pi fè maji pou Satan. Bondye pral fè nou konnen Moyiz se yonn nan moun ki te viv sou latè, se te pi bon zanmi l. Li chita ansanm avè l, yo pale, li. Ki pwoche vin jwenn li, li di yo konsa, Tande byen sa m ap di nou la a. Lè gen yon pwofèt nan mitan nou, se nan vizyon mwen fè l wè mwen. Se nan rèv mwen pale avè l. Men se pa menm bagay la ak Moyiz, sèvitè m lan. Ebyen, men sa k pase. Epi, se sa k fè w wè tou, yo vin ap pwoteste kont mesaj Moyiz la, paske mesaj Moyiz la, li te dirèk. Se te Bondye ki te ekri l avèk pwòp men l. Se sa k fè w wè ou tande yon pakèt moun ap pwoteste kont mesaj Moyiz yo. E Bondye di konsa, Gade, e sa k pase nou ap vin pale pwofèt mwen an mal? Nou pa konnen tout pwofèt mwen te pale avè yo, lè m pale avè yo, se nan rèv, se nan vizyon. Men Moyiz, se te pi bon zanmi m li te ye. Li. Li se sèl moun mwen fè konfyans nan mitan tout pèp la. E se Moyiz sèlman, pami lòm, ke Bondye te fè plis konfyans, pami tout nasyon, pami tout ras nan ras Izrayèl yo, se te Moyiz nan lòm Bondye te fè konfyans anvan Kris. Li. Mwen pale avè l aklè. Bondye di, gade, Moyiz, lè m ap pale avè l, m pa fè l wè m nan vizyon, ni m pa fè l wè m nan rèv. Se rele m rele l, nou chita kòm de bon zanmi, nou pale fas a fas. Li. Mwen pa ba li parabòl, mwen fè l wè mwen kijan nou fè pèmèt nou pale Moyiz, sèvitè m nan, mal. Bondye di, gade non, menm parabòl m pa janm bay Moyiz, paske m pale dirèk avè l pou l ka pale avèk pèp la. Ki dwa nou genyen pou nou pale pwofèt mwen an mal? Li. Seyè a te fè yon sèl fache sou yo. Kounye a, Bondye te vin fache sou Miryam avèk Aawon. Kounye a, ki sa k rive yo? Li. Epi l ale. Nyaj la te leve anwo tant lan. Li. Ale menm lè a, yon sèl maladi tonbe sou Miryam. Ebyen, sa k pase? Bondye te fè yon sèl fache sou Miryam avèk Aawon. La menm, se Miryam ki te alatèt ap pale Moyiz mal paske li te pran yon, li te marye avèk yon fanm ejipsyèn, li te marye avèk yon fanm etyopyèn. Kounye a, la menm, Bondye fache sou li. La menm, maladi lèp, esèy Bondye te fè Moyiz fè, foure men l anba chemiz li an, ebyen menm maladi sa a te vin tonbe sou Miryam. Li. Tout po kò l vin blanch Kontinye li. kou koton. Aawon gade Miryam, li wè Miryam te kouvri ak bouton sou po l. Li. Vèsè 11. Li. Aawon di Moyiz konsa, Tanpri, mwen pa kite nou peye pou sa nou fè a. Aawon te di Moyiz, Gade non, men Bondye gentan atake Miryam, men m konnen Bondye pral atake m tou, paske m t ap pale w mal tou. Tanpri, mèt mwen, pa kite Bondye fè malè ki te rive Edon an lè l te fèt la, nan Jenèz chapit 25, pòte jimo Izarak avèk Rebeka. Lè Ezaou te fèt, li te fèt tou wouj, menm jan avèk jan Miryam vin devni an. E se sa k fè Aawon ap prese di Moyiz, Ay mande Bondye padon pou nou, pou malè ki te rive Ezaou a, pou l pa rive nou tou. Li. Tèt nou pa t la. Tanpri, pa kite Miryam tounen tankou yon ti bebe ki te fèt tou mouri ak tout mwatye nan kò l manje. Paske moun sa yo, koulè yo se yon mak li ye. Koulè yo se yon mak li ye pou Bondye, e mak sa a, li moutre kòm lènmi Bondye. E nou gen pou nou idantifye sa yo pou nou. Detewonòm 7, vèsè 6. Detewonòm chapit 7, vèsè 6. Li. N ap fè sa paske se yon pèp k ap viv apa pou Seyè. Ebyen, nou menm pèp Izrayèl la, nou te yon pèp ki t ap viv apa pou Ahaya. Nèg yo te vin fè yon konplotaj nan Som 83. Yo te fè yon konplotaj nan Som 83 kont nou menm, pou yo te kapab mennen nou nan kaptivite. Nou menm, nou se yon pèp ki apa pou Bondye. E se sa k fè limanite rayi nou, paske pami tout nasyon, Bondye te chwazi nou menm sèl pou rele pèp pa l. Li. Bondye nou ye. Se nou menm, se nou menm Seyè, Bondye nou an, te chwazi nan tout pèp ki sou latè pou li fè nou tounen yon pèp ki rele l pa l. Non, Bondye te chwazi tout nasyon avèk tout pèp an jeneral. Yon pèp ki rele l pa l. Nou tande? Se nou menm sèl ke Bondye te chwazi pou l te fè nou vin yon pèp ki rele l pa l. Sa vle di, pami tout nasyon, lè Bondye t ap fè divizyon nasyon yo, Bondye te bay chak nasyon yon wa pou dirije yo, men pèp Izrayèl la, se te pòsyon pa l yo te ye. E se pou sa limanite antyè te rayi nou. Li. Si nan tout pèp ki sou latè, se nou menm Seyè a te pito. Si li te chwazi nou, se pa paske nou te gen plis moun nan pèp nou an pase lòt yo. Okontrè, se nou menm ki te gen pi piti moun. Bondye pa t chwazi nou paske li te wè yon enterè. Paske kounye a, tout travay k ap fèt, fò te gen enterè ladan l. Men Bondye pa t chwazi pèp Izrayèl la paske li te wè yon avantaj ladan l. An ki sa menm, se nou menm ki te pi piti, men se gras Bondye ki vin fè nou miltipliye. E sa k fè nou wè Bondye gen nasyon, Bondye fè yo ka fè sèlman yon pitit, de pitit. Gen nasyon, Bondye fè ka fè twa oubyen kat. Men nou menm pèp Izrayèl la, lè nou tonbe peple, nou rasinen, rasin nou rasinen jiskaske rive atè a. Nou pral li pou ou Sòm 147, vèsè 19 a 20. Li. Sòm 147, vèsè 19 a 20. Li. Li fè pitit Jakòb yo konnen pawòl li. Non, li fè tout moun konnen pawòl li. Li fè pitit Jakòb yo konnen pawòl li. Non, li fè limanite antyè konnen pawòl li. Li fè pitit Jakòb yo konnen pawòl li. Bondye te fè sèlman pèp Izrayèl la konnen pawòl li, li. Li fè pèp Izrayèl la konnen lòd li yo ak sa li deside. Bondye te fè sèlman pèp Izrayèl la konnen lòd li yo, konnen kòman wayòm syèl la etabli, kòman wayòm ki gen pou vin etabli sou tè a ap vin etabli. Men li pa t aji konsa avèk okenn lòt nasyon. Li. Li pa aji konsa ak okenn lòt nasyon. Non, tout sa l fè pou nou, li fè yo pou lòt nasyon yo tou. Li pa aji konsa avèk okenn lòt nasyon. Bondye pa t aji konsa avèk okenn lòt nasyon. Li. Li pa fè yo konnen sa l deside. Bondye pa fè okenn lòt nasyon konnen sa yo deside. E sa k fè lè Bib la tonbe nan men yo, yo tòde l, yo vire l lanvè, landwat, men yo pa ka ba w vrè verite ki nan Bib la. Paske se nou menm ki te dwe renye sou tout latè. Se nou ki te dwe gen wayòm. Se nou ki te dwe alatèt tout nasyon. Kounye a, Adan te vin bay Satan pouvwa ke Bondye te bay Adan pou li te renye sou latè a. Kounye a, lalwa te dwe reban nou pouvwa sa a ankò. Malgre sa, nou dezobeyi yo. Nou pral li pou ou Egzòd chapit 10, n ap kòmanse nan vèsè 15. Li. Men pami tout ras moun ki sou latè yo, se zansèt nou yo li te pito, paske li te renmen yo. Apre yo, se nou menm pitit yo li te pito nan mitan tout lòt ras moun, jan sa ye jouk jou koulye a. Nou tande, pami tout nasyon, Bondye te chwazi pitit Jakòb yo avèk tout desandan yo a, de pitit an pitit, de jenerasyon an jenerasyon, Bondye pa t chwazi okenn lòt nasyon. Kounye a, ou wè, tout moun nan wayòm yo, y ap rejwi, nou menm, nou toujou esklav yo, nou toujou nan difikilte, nou toujou nan kalamite, paske nou te dezobeyi kòmandman Bondye yo. Kòmandman ki pou te fè nou, ki pou te fè nou alatèt tout nasyon yo, pou nou pa t janm rive nan lake yo, nou te dezobeyi yo. Kounye a, Bondye mete nou nan pinisyon. Y ap kreye de maladi pou detwi nou. Kowona, se yon fo maladi li ye, se yon gè frèt kont lè 12 tribi di pèp Izrayèl. Kolera, tout sa yo se gè frèt kont lè 12 tribi di pèp Izrayèl. Paske nou pa konnen ki moun nou ye. Nou pral li pou ou Detewonòm chapit 28, vèsè 1 a 9. Li. Si nou koute Seyè a, Bondye nou an. Men kondisyon yo, li. Si nou fè tout sa mwen ban nou lòd fè jodi a. Li. Seyè a va fè nou tounen yon nasyon ki pi gran pase tout lòt nasyon ki sou latè. Èske nou tande? Se nou ki ta dwe pi gran pase tout lòt nasyon ki sou latè si nou te kenbe òdonans Bondye yo. Li. Wi, si nou koute Seyè Bondye nou an. Men benediksyon l ap vide sou nou. Seyè a va beni nou, lavil kou andeyò. Lavil nou yo andeyò, lavil kou andeyò. Li. Seyè a va beni pitit nou yo, rekòt jaden nou yo, pòte bèt nou yo, bèf nou yo, pòte kabrit nou yo. Sa vle di tout sa nou manyen, tout sa nou manyen, Bondye ap beni yo si nou mache selon kòmandman l yo. Li. Pòte tout lòt bèt nou yo. Li. Seyè a va beni rekòt ble nou ak rekòt farin nou. Kèlkeswa sa nou fè, Bondye ap beni yo si nou obeyi avèk kòmandman l yo. Li. Seyè a va beni tout sa n ap fè depi nan nou mete men jouk tout bagay bout. Sa vle di, depi premye kote nou kòmanse sekle a, Bondye t ap kòmanse beni nou. Depi premye kote nou kòmanse plante a, pou jiskaske n ap ranmase rekòt yo, Bondye t ap beni nou si nou te kenbe kòmandman l yo. Li. Seyè a va fè nou kraze tout lènmi ki va atake nou. Ebyen, se sa k pou te fè nou kanpe devan tout nasyon, pou nou pa t vin esklav lòt nasyon, se si nou te kenbe kòmandman Bondye yo. Men pouvi ke nou vire do ba yo, Bondye vin fè nou tonbe, vann nou nan kaptivite. Li. Li. Lè y a vin sou nou, y a mache ansanm yon sèl chemen, men yo y a gaye toupatou lè y a kraze ra pou nou. Li. Seyè a va beni nou tout tan, l a beni depo manje nou, l a beni tout sa n ap fè, l a beni nou nan peyi Seyè a, Bondye nou an, va ban nou an. Li. Si nou fè tout sa Seyè a, Bondye nou an, mande nou fè, si nou viv jan li vle nou viv la, n a yon pèp k ap viv apa nèt pou Bondye. Sa vle di, pou nou vin yon pèp k ap viv apa pou Bondye, se lè nou kenbe kòmandman l yo, òdonans yo, sa l te ban nou yo. Pa gen yon lòt fason ankò. Li. Bondye nou an, jan li te fè nou pwomès la. Li vèsè 13 pou nou. Seyè a va mete nou devan, nou p ap janm dèyè. Èske nou tande? Si nou kenbe kòmandman Bondye yo, l ap mete nou alatèt, nou p ap janm dèyè. Li. N ap toujou anwo, nou p ap janm anba. N ap toujou anwo, nou p ap janm anba. Li. Depi nou swiv tout lòd Seyè Bondye nou an, depi nou fè tout sa mwen mande nou fè jodi a. Èske nou tande? Kounye a, se nou menm ki alake paske nou te jete Bondye. Nou te vire do bay kòmandman Bondye yo, kounye a, Bondye voye nou jete tou. Nou tande? E se lasèl fason ki ka fè nou retounen vin jwenn Bondye. Ki te mele yo, y ap dezobeyi kòmandman Bondye yo, paske yo pa anba pinisyon lwa yo. Se nou menm ki anba pinisyon lwa yo avèk kòmandman yo. E se sa k fè nou nan kondisyon ke nou ye a. Nou toujou nan grangou. Nou toujou gen bezwen. Lavi nou toujou an je. Paske nou vire do bay pwòp Bondye pa nou an ki te chwazi nou, ki te fè nou vin yon nasyon ki rele l pa l la. E se si nou te kenbe kòmandman Bondye yo, nou te dwe alatèt tout nasyon. Men pouvi ke nou vire do bay Bondye, Bondye voye nou jete tou, kounye a se nou menm ki nan lake a. Nou pral li pou ou Levitik chapit 26. N ap kòmanse nan vèsè 3 rive nan vèsè 10. Li. Si nou mache dapre lòd mwen yo, si nou kenbe tout kòmandman m yo, si nou swiv yo, lè sezon an rive m a ban nou lapli, konsa tè nou va bay rekòt, pyebwa nou yo, jaden nou yo va donnen. Li. Lè sa a, lè sa a, nou p ap ankò fin bat ble, n a gen tan keyi rezen. Nou p ap ankò fin keyi rezen, n a gen tan plante grenn. N a gen kont manje pou nou manje, epi n a rete nan peyi nou an san nou pa bezwen pè anyen. M a mete kè poze nan peyi a. Ebyen, se lalwa Bondye ki ka fè gen kè poze. Li. N a kouche dòmi san kè sote. M ap fè tout bèt mawon disparèt nan peyi a. Bondye ap fè nou kouche, kouche kote nou jwenn. Nou p ap bezwen gen lapèrèz si nou kenbe kòmandman l yo. Tout lavi nou ap viv, ap viv alèz si nou kenbe kòmandman l yo. Pa gen yon lòt fason ankò. Li. Moun p ap vin fè nou lagè ankò. Li. N a kouri dèyè lènmi nou yo, n a bat yo, n a kraze yo ak nepe. Ebyen, nou gen, si nou kenbe òdonans Bondye yo, nou p ap ka gen lènmi ki ka kanpe devan nou. Pa gen lènmi ki ka kanpe devan nou. Li. Senk moun nan mitan nou va kont pou bat 500 lènmi. Èske nou tande? Senk orijinal gason Izrayèl ka kanpe pou yo bat 100 lènmi. Se sa k fè nou wè, kòm pou moun ki konnen, m konnen ti jèn jan sa yo konn Etazini, lè yo rele polis pou yon moun nwa, w ap wè nenpòt sèt polis parèt. Paske yo konnen nou menm nou se orijinal pèp Izrayèl, yon grenn nan yo pa ka kanpe devan nou. Li. 100 moun nan mitan nou va kont pou bat 1000 lènmi. Ebyen, se sa wi. Se poutèt sa yo mete divizyon nan nou. Li. N a kraze lènmi nou yo anba kout nepe nou yo. M a beni nou, m a ban nou pitit, m a ban nou anpil pitit. Mwen menm, m a kenbe kontra mwen te siyen ak nou an. Nou wè, pou Bondye beni nou, fòde nou kenbe kontra, fòde nou kenbe kondisyon an. Li. N a sitèlman fè bèl rekòt apre nou fin manje, pandan 1 an, n ap sètoblije mete rès grenn dènye k ap vin apre a. Enben, mwen menm, mwen m te jwi bagay sa yo nan lè m t ap grandi etanke timoun. Manman m konn ap pran senk chay bourik bannann desann lavil la ay vann. Sa ki vann yo, l pran kòb la, li met nan pòch yo, nan pòch li, epi sa k pa vann yo, li kite yo atè pou lèzengra. Ebyen, pa gen bagay sa yo ann Ayiti ankò, paske gen twòp malediksyon ann Ayiti, paske pa gen moun ki konn Bondye ann Ayiti. Moun yo, yo tout ap ansègne nou, yo di yo lalwa aboli. Tout moun ap di yo ka sèvi Bondye jou yo vle. Men depi w wè sa, se antikris k ap pale. Nou pral li 2 Wa chapit 17, n ap kòmanse nan vèsè 13, li. Senyè a te voye mesaje ak pwofèt yo, moun peyi Izrayèl yo ansanm ak moun peyi Jida yo. Èske nou tande? Moun Bondye te voye kòm pwofèt yo, moun Bondye te chwazi yo, moun Bondye konn pale avè yo, se ras Izrayèl sèlman. Pa gen okenn lòt nasyon. Li. Li te byen di yo. Li. Manyè kite move chemen n ap swiv la. Èske nou tande? Vire do nou, vire do nou nan move wout n ap mennen yo. Move, move, move sistèm nou genyen yo. Nou bezwen chanje. Li. Fè sa m mande nou fè. Bondye di se pou nou fè sa l mande nou fè. Kisa Bondye mande nou fè? Kenbe lòd. Kenbe kòmandman l yo. Se lòd li yo avèk kòmandman l yo. Se sa Bondye mande pou nou kenbe. Li. Kenbe lòd mwen yo, jan sa ye nan lalwa a. Jan sa ye nan lalwa. Pa gon lòt fason ankò ke yon moun ka sèvi Bondye ke lè w ap kenbe lòd Bondye yo, jan sa ekri nan lalwa a. Li. Mwen te bay zansèt nou yo lalwa a, mwen te fè pwofèt yo sèvi m, yo moutre nou, men yo pa koute l. Yo fè tèt di tankou zansèt ki pa t mete konfyans yo nan Senyè Bondye yo a. Èske nou tande? Bondye pa t bay onkenn lòt bagay. E lagras Kris te vin ansènye a, li pa t divize lalwa. Paske Kris te vin montre nou kisa lalwa vle di tout bon vre, selon Matye chapit 5 vèsè 17. Li. Yo te refize kenbe lòd li yo. Yo pa respekte kontra li te pase ak zansèt yo. Paske nou te vire do bay Bondye, nou vin al sèvi Zeyis, nou vin al sèvi Yawe, nou vin al sèvi Tetragramaton. Bondye di konsa, Kontra sa a mwen m te fè l ansanm avèk Abraram, Izarak e Jakòb, pou nou te kanpe, pou n ap rejwi kontra sa a, fòde nou te toujou kenbe menm òdonans yo. Li. Yo pa t okipe avètisman li te ba yo. Ebyen, tout sa Bondye te ekri yo, moun yo pa t ba yo valè. Li. Yo pran sèvi zidòl ki pa vo anyen. Ebyen, se nan emisfè lwès la, enfòmasyon yo te vin pote ban nou nan sistèm relijyez yo, se zidòl ki pa vo anyen yo ye. Li. Yo pèdi valè yo. Yo pran fè tankou lòt nasyon yo k ap viv bò kote yo. Paske Bondye te di nou konsa ke nou pa dwe fonksyone menm jan avèk moun lòt nasyon yo. Li di lè n ap lapriyè, men kòman pou nou lapriyè, Papa nou ki nan syèl la, se pou yo respekte non ou. Ou pa bezwen di anpil bagay. Ou pa bezwen ap rele anmwe, ap fè yon pakèt gagòt. Bondye pa bezwen w fè tout bagay sa yo. Li. Yo t ap fè yo dezobeyi lòd Senyè ki te di yo, Pa fè sa. Paske nou jete koutim pa nou, n al swiv koutim moun lòt nasyon yo, Bondye voye nou jete tou. Li. Yo lage tout kòmandman Senyè Bondye yo a te ba yo a, yo fè de estati towo an kuiv pou yo sèvi ak pòtre Achewa, zidòl fanm lan. Ebyen, sa k pase? Estati towo sa a, li rele Yawe, li rele Jewova. Lè w li Oze chapitre 2, vèsè 14 rive nan vèsè 17, Bondye di konsa, li pral repran pèp Izrayèl la, paske pèp Izrayèl la te vire do ba li. Yo t al sèvi Bayal. Ebyen, Bayal se yon mo ebre ki kouvri anba tout lòt dye yo. Tout lòt non dye yo, yo anba Bayal. W ap wè kèlkeswa Bib la ekri nan nenpòt lang lan, non sa yo toujou ekri ann ebre. Se fason pou w ka sèvi Satan san w pa janm konnen. Li. Yo sèvi zetwal nan syèl la ansanm ak Baal. Nou tande? Ebyen, lè Bondye di nou sèvi Bayal, se tout fo non sa yo nou wè ki ekri ann ebre nan tout Bib yo, ebyen se non sa yo ki kouvri anba Bayal la. Bayal se yon non ebre ki vle di plizyè dye. Bondye genyen yon sèl non, li pa gen de non. Li. Yo bay pitit fi yo ak pitit gason yo pou yo boule pou bondye lòt nasyon yo. Èske nou tande? Paske bondye lòt nasyon yo, yo mande sakrifis lòm. Se sa k fè nou wè vin gen makanda sou latè. Se nan sèvi bondye lòt nasyon yo ki vin gen tout bagay sa yo ki fè pwòp pèp ou a, pwòp ras w la ap manje pwòp kò w. San l ap fè san w koule. Pa gen yonn nan yo ki gen pitye. Se paske nou vire do bay vrè Bondye ki te kreye syèl la avèk tè a, nou vin ap sèvi Bayal. Ebyen, Bayal li menm, li mande sakrifis san lòm, paske Bayal manje moun. Li. Y al dèyè divinò ak chòche yo, yo vann tèt yo. Bòkò, ougan, manbo. Se bagay sa yo nou te vin vire do bay Bondye n ay sèvi. Li. Yo lage kò yo nan fè sa ki mal nan je Senyè, pou yo te ka fè move jouk yo te ka fè l move jouk yo pa kapab. Bondye, nou menm, nou te tèlman fè dezòd, nou te tèlman fè bagay, n ay sèvi dye lòt nasyon yo, nou fè Bondye tèlman move jis li pa ka sipòte, li pa ka vin wè nou devan nou, e devan je l anvite li. Se konsa Senyè a fè yon sèl move sou pèp Izrayèl la, li wete yo devan je l, pas. Li. Pa rete pase branch fanmi Jida. Ebyen, sa k pase? Bondye te wè nan ras, lè wayòm nan te divize, Izrayèl ki te dirije pa Jewoboram nan wayòm dinò a, nèg yo te kòmanse ap fè sakrifis, pran pwòp pitit pa yo pou yo fè sakrifis, pou ofri bay fo dye yo. Paske Bondye pèp Izrayèl la, li pa mande sakrifis lòm. Non. Men bondye moun lòt nasyon yo, yo toujou require san, san lòm. Se sa k fè nou wè nou vin gen move mantalite sa. Nou pral li pou ou Dezyèm Esdras chapit 13, n ap li nan vèsè 39 rive nan vèsè 45. Li. Apre sa ou te wè a, li ap rasanble yon lòt gwo foul moun, moun ki pa nan chèche moun kont. Li. Moun sa yo se 10 branch fanmi pèp Izrayèl yo, sa yo ye. Ebyen, sa k pase? Se la nou pral dekouvri kòman Kristòf Kolon te ban nou manti nan istwa yo te ekri pou nou yo. Kounye a, Kristòf Kolon di w se li menm ki te dekouvri Amerik. Nou pral moutre w kòman 10 tribi ki te dirije pa Efrayim yo nan wayòm di nò a, kòman yo te travèse larivyè Lefrat pou yo te vin sou tè sa a, pou yo te vin viv. Li. Branch fanmi pèp Izrayèl sa yo, yo te pran yo, yo te depòte yo sou reny wa Ozyas. Wa Ozyas, ki se wa Nebikadneza. Se Salmanaza, wa peyi Lasiri a, ki te fè yo prizonye. Ebyen, sa k pase? Lè mesye yo te wè ke yo soti nan peyi wayal, yo se pèp Bondye te chwazi, se prèt, se wa, se rèn yo te ye. Kounye a, lè yo vin antre nan lavil Samari, e wa Nebikadneza te vin fè yo esklavaj, nèg yo te fè yon panifikasyon, yo fè yon inite espesyal. Yo te di konsa, an nou met tèt an nou ansanm, an nou kite peyi sa a. Nou se yon peyi, nou se yon ras wayal, nou pa ka vin sèvi moun lòt nasyon kòm esklav. Ann ale sou yon tè kote moun pa janm viv deja. Li. Li depòte yo tout nan peyi etranje lòt bò larivyè Lefrat, sou bò solèy leve. Li. Men moun 10 branch fanmi sa yo pran desizyon pou yo pa rete nan mitan bann moun lòt nasyon ki te nan peyi a. Ebyen, se la pèp Izrayèl la te, wayòm di nò a, te vin kite lavil Lasiri. Yo te travèse, yo te pran wout larivyè Lefrat pou yo te ka viv on kote, pou yo te ka retounen vin jwenn Bondye ankò. Li. Se konsa, yo pati y al byen lwen nan peyi kote pyès moun pa janm viv anvan sa. Èske nou tande? Se la nou vin dekouvri ke Kristòf Kolon pa t dekouvri Amerik. E menm ras moun sa yo, lè nou t ap batay pou nou te pran endepandans, nou toujou tande yo konn ap rele moun sa yo sovaj, endyen, endyen, menm jan yo te konn ap rele nou sovajri nan esklavaj, se menm ras nou yo ki te vin sou tè sa a. Yo te fè 1500 ane, yo te fè 1 an 6 mwa pou yo te travèse larivyè Lefrat pou yo te kapab rive vin sou tè sa a. Sa vle di Kristòf Kolon pa t dekouvri Amerik, se konsa blan yo toujou ye. Tout sa on esklav kreye, yo pran sa w kreye a, yo mete l sou non yo pou valè a ka vin pou yo, pou vin anrichi pwòp tèt pa yo, men yo bliye ou menm ki te kreye l la. Se sa yo te toujou fè. Kristòf Kolon pa t dekouvri Amerik, moun sa yo te vin sou tè sa a anvan Kristòf Kolon. E se menm moun sa yo menm, aprè yo te fin kenbe wayòm disid la, yo te kòmanse, yo te pran yo nan kaptivite. Kounye a, Kristòf Kolon te mande larèn Espay la finans pou li te ka vin chèche rès moun sa yo ki te vin sou tè sa a. Li. Avèk espwa yo ta ka viv dapre lalwa yo, yo pa t respekte lè yo t ap viv nan pwòp peyi yo. Ebyen, yo te di y ap vini sou tè sa a, yo te di y ap vin sou tè sa a, paske yo te dezobeyi kòmandman Bondye yo ki fè yo te vin esklav wa Nebikadneza. Lè yo vin sou tè sa a, y ap vin sèvi Bondye. Men larivyè Lefrat pa t gen yon moun ki te ka travèse l. Pa gen yon batiman ki te ka travèse larivyè Lefrat. Men Bondye te etann larivyè Lefrat. Li fè lanmè a kalme pou jiskaske 10 tribi sa yo te fin pase. Yo te fè yon maksimòm de 1 an 6 mwa pou yo te travèse larivyè Lefrat, pou yo te ka vin sou tè sa a. Li. Se pa bagay fasil pou moun janbe larivyè Lefrat. Kòm m sot esplike nou deja. Konsa, lè yo rive devan larivyè a, Bondye ki anwo nan syèl la fè mirak pou yo. Bondye te fè mirak pou yo. Li bloke dlo larivyè a jouk tout fin janbe. Paske tout bagay ki sou latè kontwole pa Dye pa nou an. Yo pa kontwole pa okenn lòt dye ke Dye Abraram, Izarak e Jakòb la. Larivyè Lefrat se te yon kannal, pa t gen moun ki te ka pase ladan l. Men lè pou pèp Bondye a, lè pou pèp Bondye a pase, Bondye fè dòmi pran larivyè, pran kannal sa a pou pèp li a ka pase, pou yonn nan yo pa t pèdi. Li. Pandan 1 an 6 mwa, vwayajè yo nan zòn yo rele Azarèt la. Azarèt, ki vle di yon lye kote moun pa janm viv. Nou mèt al chèche l sou Google oubyen al chèche l nan diksyonè. Vil Azarèt vle di on lye kote moun pa janm viv deja. N ap moutre nou kòman yo te pran pwòp orijinal jwif yo soti nan lavil Jide, nan lavil Jerizalèm, pou yo te vin mennen yo nan kaptivite. N ap li pou ou Oze chapit 7, vèsè 8 a 10. Li. Nou li. Moun Efrayim yo pa pi bon pase yon pen kuit yon sèl bò. Yo pèdi valè yo. Moun Efrayim yo melanje ak moun lòt nasyon ki toupatou bò kote yo. Paske sa k pase, lè wayòm dinò a te rantre sou tè a, nou te genyen Kristòf Kolon ki te premye vini vin sou tè a. Apre sa, l t al chèche yon pakèt ras li yo pou vin konkeri moun sa yo. Nou genyen Hernandez Cortez ki te vin fè pèp sa a esklavaj. Yo te tèlman maltrete moun sa yo, yo te tèlman abize yo. Yo te abize pitit, timoun, timoun piti, tifi, granmoun, granmoun kòm timoun. Yo te maltrete yo. Hernandez Cortez ki te dirije sou wayòm Efrayim nan. Kounye a yo tonbe mele jèm yo ansanm avèk jèm Izrayèl la. Se sa k fè li di w konsa ke Efrayim se yon bonbon k ap gen de koulè. Anlè a ap gen yon koulè, anba a ap vin gen yon koulè. Se sa k fè nou wè Pòtoriken yo, yo plis sanble avèk blan. Sa se pwofesi ki ekri nan Bib la, paske yo t ap ay mele tèt yo ansanm avèk moun lòt nasyon yo. Lè nou di Efrayim, paske se Efrayim ki te dirije sou wayòm dinò a. E Efrayim te gen ansanm avè li Riben, li te gen ansanm avè l Riben, Gad, li gen Neftali, li te genyen Simeyon, li te genyen Zabilon, li te genyen Achè, li te genyen tout lòt tribi sa yo ki te nan wayòm, ki te anba kòmandman l lan, e se yo ki te vini sou tè sa a. E se menm ras moun sa yo ou konn tande y ap rele nèg mawon ki te ede nou batay lè nou t ap batay pou te pran endepandans, paske yo te konnen se frè nou yo te ye. Li. Moun nasyon ki toupatou bò kote yo. Moun lòt nasyon yo fin souse tout fòs yo. Yo menm yo pa konn sa. Yo gentan fini, yo prèt pou mouri tankou vye granmoun cheve blan. Yo pa menm wè sa. Se awogan moun pèp Izrayèl yo k ap fè yo kondannen yo. Paske nou te vire do bay bondye nou yo, nou t ay sèvi Bayal. Bondye fè nou vin sèvi yon pakèt lòt dye, dye ki fèt an bwa. Paske lè w li Detewonòm chapit 28, vèsè 64 a kontinye, Bondye di konsa, li pral depòte nou, li pral voye nou nan kaptivite, kote nou pral sèvi Bondye, Bondye Abraram, Izarak pa t konnen. Men malgre tout sa ki rive yo, yo pa tounen vin jwenn mwen menm, Seyè Bondye yo a. Yo pa chèche kote m ye. Ebyen, Bondye ap rele nou jodi a. Li di nou pou nou retounen vin jwenn li, pou nou retounen nan lwa, stati, kòmandman l yo, paske se lasèl fason ke yon moun ka sèvi Bondye. Pa gen yon lòt fason ankò. Bondye pa t etabli okenn relijyon. Bondye pa t etabli okenn diferan denominasyon ke lalwa. Paske se lalwa ki pafè. Lè w li Sòm 19, lè w li Sòm 19, vèsè 7 a 10, li di w la loi est parfaite. Nou mèt gen konfyans nan yo, paske se lalwa ki ka konvèti kò yon moun. Lè yon moun di li konvèti epi l ap dezobeyi kòmandman Bondye yo, moun sa a li menm, li pa konvèti vre, paske si l p ap obsève lalwa, moun sa a pa konvèti, paske se lalwa ki konvèti moun. Okenn moun pa ka konvèti nan okenn lòt fason. Nenpòt pastè ki konnen w ka moutre m ke w pral nan syèl, vini la m demanti w. Nenpòt pastè, kèlkeswa kote nivo konesans ou, vini. Paske se mansonj, se mansonjè yo ye. Yo oblije pote manti ba ou, yo pap ba w verite. Pa gen moun ki pral nan syèl. Manti. Wayòm nan se sou tè a l ap vin etabli. M ap pran kesyon an. M ap pran kesyon an. Ki kesyon? Ou di pa gen moun ki pral nan syèl? Non. Jan 14. Jan 14, vèsè 1. Li, vèsè premye. Non, di sa l di. Di sa l di. Jezi di konsa, li monte l al prepare yon plas pou nou. Si se pa vre, l pa t ap di nou sa. N ap fè yon vire do bay tèm nou t ap ansènye a, kounye a pou nou ka ouvri konesans frè nou yo. Jan 14, vèsè premye a. Chèche pou nou, Wendy, chèche pou nou, chèche pou nou. Lè w fini, chèche Jan 3. Chèche Jan 3 pou nou. Lè w fini, chèche pou nou, chèche pou nou 2 Esdras chapit Esdras chapit 13, n ap kòmanse nan vèsè 16. Ou pral montre w papa nan syèl, frè m. Li Jan 14 pou li. Li pou li. Jan 14, vèsè premye. Jezi di, pa kite bagay sa yo toumante nou. Li. Mete konfyans nou nan Bondye. Mete konfyans nou nan Bondye. Mete konfyans nou nan mwen tou. Mete konfyans ou nan Kris. Kòman ou ka mete konfyans ou nan Bondye? Pa obsève lalwa. Kite. Ok, ok, li, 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 li. Lakay Papa a gen anpil kote pou moun. Li. Lè n a fin pare plas sa a pou nou, m a tounen vin chèche nou. Nou menm tou, nou mèt koute, wi, paske kote y ap prepare pou n al nan syèl. Frè a vin montre m ke li pral nan syèl. Se la n a ye tou. Fon ti kanpe, koute, koute. Nou konnen. Koute, l ap bon pou nou tou. Li, li, li. Nou konnen chemen ki mennen kote m prale a. Li. Vèsè 5. Toma di, Seyè, nou pa konnen kote ou prale a. Li. Ki jan ou ta vle nou pou nou konnen chemen pou nou pran an? Vèsè 6. Jezi reponn, Se mwen menm ki chemen an, se mwen menm ki verite a, se mwen menm ki lavi a. Li, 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 li. Esplike. Non, esplike, esplike. Ale nan Jan chapit 3. Ale nan Jan chapit 3. Jan chapit 3. Pale non, frè. Nòmalman, si Jezi kanpe l di, li l ale l al prepare yon plas pou nou, ki kote Jezi ye? Jezi se nan syèl li ye. Si Jezi se nan syèl, sa vle di si l al prepare yon plas anlè l al prepare l, fòk nou ale. Sa vle di si ou menm ou ap ret sou latè, w ap pran tout sa k sou latè. Kanpe la, kanpe la. Non, non, ou poko fini. E pa konsa, e pa konsa moun poze kesyon. E pa konsa moun poze kesyon. Kanpe la, kanpe la, kanpe la. Relax, relax menm ya. Mwen pou m relax wi mon frè. Ban m vèsè a. Jan 3 vèsè 13, li pou nou. Li Jan 3 vèsè 13 pou nou. Li Jan 3 vèsè 13, li pou nou. Li pou nou. Chèche, chèche dezyèm Esdras chapit 13. Jan 3 vèsè 13. Jan 3 vèsè 13. Pèsonn pa janm moute nan syèl, eksepte moun Bondye voye nan lachè a. Paske li ki desann soti nan syèl. Paske kò ki sou ou a, kò ki genyen sou ou a, se yon kò mòtèl li ye, li fèt pou tè a. Ou pa ka moute nan syèl, ou pa ka moute nan syèl avèk kò mòtèl la. Paske. Chak fwa mwen sonje ou Senyò, Peran dlo koule nan je mwen, se peche m ak tout byen gen yo ki separe n, ki fè n byen lwen. Si lakay mwen te.